Avanyè, mwen fè yon videyo kote m di yon Meksiken ka vizite Kanada san viza. Nan videyo a, mwen di yon Meksiken pa bezwen viza pou vizite Kanada. A mon grand étonnement, mwen sezi wè gen anpil moun ki demanti m. Gen anpil moun ki ekri pou di, wi, se manti m ap bay. Gen anpil moun ki di m, se manti m ap bay, yon Meksiken bezwen viza pou vizite Kanada. Ebyen mezanmi, mwen chwazi fè videyo sa a pou m kapab ale avè nou sou sit ofisyèl peyi Kanada. Mwen prale avè nou sou sit imigrasyon peyi Kanada pou nou kapab verifye ansanm avè m ke yon Meksiken pa bezwen viza pou vizite Kanada. Alò, mwen chwazi fè videyo sa a paske twòp moun te demanti m. Gen anpil moun ki di se manti m ap bay. Gen anpil moun ki di m mwen pa konn sa m ap di a, se manti ke m ap bay. Ebyen, mwen pral pwouve nou, nou pral gade ansanm avè m. Sèl sa m ka di nou, mwen pa t ap janm vin la a pou m ap bay yon enfòmasyon ke m pa konnen. Mwen pa t ap janm vin la a pou m ap bay manti. Depi w wè m pataje yon enfòmasyon, konnen se enfòmasyon ke m jwenn nan sous ofisyèl. Twòp pale anpil, ann ale avè m nan òdinatè a pou n kapab verifye sou sit imigrasyon peyi Kanada ke yon Meksiken pa bezwen viza pou vizite Kanada. Oke, ann ale ansanm avè m sou sit imigrasyon peyi Kanada pou n al verifye ke yon Meksiken pa bezwen viza pou vizite Kanada. Pou sa, nou prale sou sit imigrasyon peyi Kanada ki se canada, canada.ca. Ou wè sit sa a, se sit ofisyèl, se sit imigrasyon peyi Kanada. Oke, la a, nou ka chwazi anglè oubyen nou chwazi fransè. M ap chwazi fransè. Oke, ou wè la, anlè a la li di Gouvernement du Canada. Sit sa a pa gen manti ladan l, sa se sit imigrasyon peyi Kanada. Kisa n pral verifye? Nou pral verifye ke yon Meksiken pa bezwen viza pou l al vizite Kanada. Pou l al fè kisa? Pou l al vizite. M repete mo vizite. Se pa pou l al travay non, pou l al vizite. Gen anpil moun ki toujou konfonn yo lè m di yon Meksiken pa bezwen viza pou al vizite. Gen moun ki di, a, m gon Meksiken Kanada la, se zanmi m li ye, misye gen viza. Enben, byen si l ap gen viza, si se travay li vin travay, fò l gen viza, paske yon Meksiken pa ka al travay Kanada san viza. Men kisa Meksiken an ka fè? Li ka al vizite Kanada san viza, men pa travay. Oke, nou pral verifye. La a, li di, Visiter le Canada. N ap klike sou sa, Visiter le Canada. Nou klike sou li. Nou pral verifye. Kounye a la, sa l di la, li di, vérifier s'il vous faut un visa. Sa vle di n ap verifye si nou bezwen yon viza. Nou klike sou li. Oke, nou pral reponn kesyon la, oke? Paske y ap poze nou kesyon pou yo ka wè ak ki paspò n ap vwayaje. Si se yon paspò ayisyen, y ap di nou bezwen viza. Men si se yon paspò meksiken, y ap di nou pa bezwen viza pou nou vizite Kanada. Nou pral verifye ansanm avè m. La, li di, a ki dokiman n ap vwayaje pou n al vizite Kanada? A yon paspò. M chwazi paspò. M klike sou kesyon swivan. Kounye a la, paspò n ap vwayaje avè l la, yo mande paspò ki peyi? N ap di se paspò Meksik. Se yon paspò meksiken m ap vwayaje. Oke, m ap ekri MEX, men ni, Meksik. Kesyon swivan. Kounye a la, yo mande m èske m se yon sitwayen kanadyen ki gen doub nasyonalite? Sa vle di, èske m se kanadyen epi m se meksiken tou an menm tan? M ap di non. M pa gen doub nasyonalite, m pa kanadyen. Sèlman meksiken ke m ye. Kesyon swivant. La yo di, Êtes-vous un résident permanent légitime des États-Unis? Oke, èske mwen gen rezidans pèmanan Etazini? M ap di non, m pa gen rezidans pèmanan Etazini. Non. Kounye a yo di, kisa w pral fè Kanada? Kisa m pral fè Kanada? A, m pral vizite, wè. Visiter à titre de touriste. Se vizite. Se pa travay, non. Vizite. Se pa etidye, se pa travay. Vizite. Oke. Alright. Nou pral vizite. M pran vizite. Kesyon swivant. Kisa yo di? Yo di konsa, kòman n ap vwayaje ale Kanada? Èske se sou avyon? Oubyen èske se nan machin? M ap di se sou avyon. Oke, se sou avyon, n ap ateri nan yon ayewopò kanadyen. Se sou avyon. Kesyon swivan. Kisa yo di? Repons. Men ni, ann li avè m la, repons. Yo di, vous avez besoin d'une autorisation de voyage électronique. Sa a rele AV an fransè. An anglè, li rele ETA. Yon Meksiken bezwen yon bagay ki rele ETA an anglè, e an fransè, li rele AV. Oke? Meksiken an pa bezwen yon viza pou l vizite Kanada, men li la a. Konbyen kòb l ap peye pou sa? L ap peye 7 dola. Men ni la, 7 dola kanadyen, pa 7 dola ameriken non. 7 dola kanadyen. Epi Meksiken an ka rete fè 6 mwa oubyen mwens ke 6 mwa ap vizite Kanada. Kisa Meksiken an bezwen pou l vizite Kanada? Yon bagay ki rele AV. AV a, se sou entènèt ou annik ranpli l, li pa menm pran 5 minit menm, yo voye l ba ou. Oke, men li, li koute 7 dola kanadyen. Ou wè si m ta mete m ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen, la a y ap di mwen bezwen yon viza. Fò m aplike pou yon viza, epi fò m voye paspò m ale. Si yo ban m viza a, wi, fò m voye paspò m ale pou yo mete viza a sou paspò m pou mwen. Si se avèk yon paspò meksiken m ap vwayaje, mwen pa bezwen yon viza pou m al vizite Kanada. Gen anpil moun ki di, a, monchè, m wè anpil Meksiken Kanada la a, wi, yo gen viza. Meksiken bezwen viza. Enben, byen si y ap gen viza si se travay y al travay. Fò yo gen viza paske yon Meksiken pa ka al travay Kanada san viza. Kisa yon Meksiken ka fè Kanada san viza? Vizite sèlman. Depi Meksiken an al etidye, si l ap etidye pou plis ke 6 mwa Kanada, li oblije gen yon viza etidyan. Si Meksiken sa a ap etidye pou 6 mwa oubyen mwens ke 6 mwa, li pa menm bezwen yon viza. Oke? Men li, se menm jan an si m mete ke m ap vwayaje avèk yon paspò espanyòl, m al vizite Kanada, y ap di ke m pa bezwen viza. Yon Espanyòl pa bezwen viza pou l vizite Kanada. Sa l bezwen? Li bezwen yon bagay ki rele AV, menm jan a Meksiken an. Yon bagay ki koute 7 dola kanadyen. Menm jan avèk Meksiken an, se menm jan tou yon Espanyòl bezwen sa yo rele AV. Men li. Li pa bezwen yon viza. M te di sa deja, men li la. Oke? Antouka, kounye a la a, m panse nou kwè m, gen anpil moun ki t ap demanti m, ki t ap di, O wi, Meksiken bezwen viza pou vizite Kanada. Men nou verifye l ansanm avè m la a, yon Meksiken pa bezwen viza pou vizite Kanada. Men li la. Li bezwen yon bagay ki rele AV an franse oubyen ETA an anglè. Oke? Se yon bagay ke l ap aplike an liy, li p ap menm pran 5 minit menm, y ap voye yon imèl ba li epi, sa w tande a la, li prè pou l vizite Kanada. Mèsi anpil paske w te gade tout videyo a. Kounye a la, ou wè m sot montre w ke yon Meksiken pa bezwen viza pou vizite Kanada. Mwen panse kounye a la, ou p ap demanti m ankò. Fò m di nou, o gran jamè, o gran jamè, mwen pa t ap janm vin la pou m fè yon videyo pou se manti ke m ap bay nan videyo a. Depi w wè m pataje yon enfòmasyon, konnen se bagay ki soti nan sous ofisyèl. Ou sot wè l la a, yon Meksiken pa bezwen viza pou vizite Kanada. Depi w gen yon paspò meksiken nan men w, ou vle vizite Kanada, ebyen, ou kapab vizite Kanada san viza. Gen anpil moun ki konfonn yon eta avèk yon viza. Yon viza se pa eta e yon eta se pa yon viza. Nan yon lòt videyo m a ban nou plis eksplikasyon sou sa. Mèsi a ou menm ki toujou kwè enfòmasyon ke m bay yo. Mèsi a ou menm tou ki pa kwè. Antouka, si w poko abòne ak chèn nan, m ap mande w pou w fè sa, epi pa bliye ede m pataje videyo a. Gen anpil moun ki bezwen enfòmasyon an, ede m pataje l, paske enfòmasyon sa yo se gratis ti cheri ke m ba ou yo. Mwen pa kenbe yo pou kò m, sèl sa m mande w se ede m pataje videyo a. Nou konnen non an deja, se Alexandre Diné. M ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.